Mika se pa yon moun ki janm nan kont a moun. Mika se yon moun ki renmen moun. Bon, egzanp lan trè klè, man. M pa kwè gon atis la, kòmsi nouvèl jenerasyon k ap vini an la ki poko kwaze a Mika. Paske Mika renmen tout moun, Mika vle tout moun fè siksè, brother. Donk, mwen menm a Mika, se, on est, nou gen, nou fè bon eksperyans e nou youn apresye valè lòt, men m toujou ap di Mika, yo polivalan, pa gen de Mika nan biznis lan. A chak fwa ke li fè yon bagay, m di, ah, pa gen de Mika nan biznis lan, paske se Mika, Mika eksepsyonèl, kwa. Ni moun nan, Mika se yon moun ki, m pa konnen. Pa rapò a sa k rive aswè a, Rutshelle, tout moun kapab, tout moun sou presyon, tout moun sou chòk. E pou ou menm, èske ou pa wè Mika fè pati de, bon, Mika pèdi lavi li nan plen travay li, li mouri nan sa l renmen. E sa te ka rive nenpòt atis, nenpòt pwofesyonèl. E jodi a, ou wè Mika tankou kisa? Ou wè Mika tankou yon lejand, tankou yon moun ki make non l nan biznis ayisyen an? Mika te toujou yon lejann, Mika te toujou fè non l. Mika pa t gen anyen pou l te pwouve a pèsòn ankò. Donk, tout moun te konnen l, tout moun te aksepte l, tout moun te wè l. Donk, Mika te toujou yon lejann. Se pa jodi a Mika yon lejann, Mika te toujou yon lejann. Donk, yeah. Yon mesaj pou fanmi Mika, fanatik Mikaben yo. Bon, m di mes sympathies, toute la famille Benjamin, Lionel, Ti Lion, e tout fanmi Mika, madanm Mika, pitit Mika, donk mes sympathies, epi m ap kenbe yo nan priyè mwen, epi se tou. M kapab di w ke Mikaben se yon moun ke m te gen yon chans pou m te travay avè l. Nou kapab wè ke nan Love and Hip Hop, se te yonn nan producer ke m te pote nan show a. E lè m te kontakte Mikaben pou te travay avè m, Mikaben pa t di non. Mikaben pa t ret tande kritik yo. So, se yon moun ki trè pozitif, se yon moun ki trè enb, se yon moun ki gen anpil lanmou lakay li, e se yon moun ki, m kapab di w ke lè l ap travay avè w, li mete tout nanm ni, tout kè l, tout kouraj li pou l fè travay ke l ap fè a. E m kanpe pèfòmans lan, se paske m pa santi ke li fair aswè a la pou n ap enjoy, epi nou konnen ke nou pèdi yon lejann. Delus TV.